Super, alò nan videyo sa nou pral wè konbyen tip de pwodwi ki genyen. Li enpòtan pou konnen ki tip de pwodwi ki genyen paske sa ap pèmèt ou pran de desizyon sou kòman oubyen sou ki ang ou pral monte aktivite w lan pou konnen ki tip de pwodwi ke w pral itilize pou ka vann, m te ka di, avèk kliyan w yo. Nan pati sa, ki se premye pati jisteman videyo sa, ki se premye tip de pwodwi ki genyen, pwodwi ki alamòd yo. Sa yo rele pwodwi ki an trend oubyen yo rele yo trending. Kisa pwodwi sa yo? Se de pwodwi ki alamòd nan yon moman, ok, e ke ou menm devwa pa w, nan moman ke ou wè yo a, ou pran yo vit, ou mete yo nan yon boutik e ke w kouri vann yo. Si nou raple nou pandan yon bon ti tan, oubyen sa gen kèk tan deja, quelques années, même pas, je crois que 2 ans à peu près, e ke hand spinner yo, se te de pwodwi ki te super alamòd. E la, m fè yon efò, m mete de twa, m te ka di, foto pou nou wè tout kalite modèl ke yo te gentan fè ladan yo pou yo te ka vann. Men jounen jodi an, si w ap chèche hand spinner, w ap jwenn. Men èske yo toujou alamòd? Èske w sa m di w lan? Pa egzanp, si w al eseye vann yon pwodwi konsa, anpil moun pral di w ke wè, men bagay sa yo pase deja e ke m pa bezwen jan de bagay sa yo, paske yo pa alamòd ankò. E se sa kòmsi pwodwi alamòd yo genyen kòm, m te ka di, dezavantaj, se ke yo jeneralman enprevizib, ou pa vrèman konn kilè yo pral eklate, ou menm pou ka gentan pran yo, travay, kòm m te ka di, pwofite de viralite yo, pwofite le fè ke yo alamòd pou ka vann yo. Èske w sa m di w lan? Se youn m te ka di, nan dezavantaj yo genyen, se youn nan, m te ka di, kontragiman ki genyen kont pwodwi sa yo. E youn nan bagay osi ki genyen ladan yo, se ke yo pa dire lontan, jisteman. Se de pwodwi ki gen antre 3 a 6 mwa, m te ka di, de vi. Se di pandan 3 a 6 mwa, w ap pete lè plafon, e youn nan avantaj ke yo genyen, se ke ou ka fè anpil, anpil kòb avè yo, paske lè yon pwodwi viral, tout moun bezwen genyen l. E vi ke tout moun bezwen genyen l, donk anpil moun prè pou achte li. Èske sa m di w lan? Donk fòk ou menm ou konnen èske se tip de pwodwi sa yo ke w bezwen mete, m te ka di nan boutik ou ke w bezwen vann. Alò, si w bezwen yon konsèy vit fè, m pa konseye w. Paske sa pa, aprè gen moun ki toujou fè l. Mwen menm se jis mwen pa konseye w, men si w anvi fè l, tcheke, chèche, konn ki pwodwi k ap mennen nan moman an pou w ka vann li nan boutik ou. Men sinon, mwen menm m t ap toujou konseye w pou bati yon bon biznis, paske pa bliye mwen di sa ankò, dropshipping se yon biznis ki gen anpil, anpil faktè, anpil konpatiman ladan l, anpil lòt domèn ki konekte ansanm avè li. Si w ap fè travay la sou yon kout dire, ebyen nòmalman ou p ap tèlman aprann anpil bagay e l ap difisil pou monte yon vrè biznis, ok. Dezyèm tip de pwodwi ki gen, se de pwodwi de sezon. Sa m panse ou menm ou konnen yo osi, se de pwodwi ke w vann chak sezon an rive, tankou ete, tankou Nowèl, zòn di lan. Donk se de pwodwi yo gen kòm avantaj, se ke yo fasil pou vann, paske kliyan yo rekonèt pwodwi sa yo fasilman osi. Pa egzanp, si w pran yon pwodwi ke anpil moun, ban m wè, ban m pran yon egzanp, dizon nou menm ki nan kominote ayisyèn nan. Si pa egzanp nou rive, m te ka di fen desanm, zòn 27, 28, 29 desanm, 30 desanm, jiska 31 desanm, si nou kwaze joumou, ou p ap gen okenn pwoblèm pou al achte joumou. Okontrè, gen dwa se sèl moman sa ke w achte joumou, poukwa? Pou w ka fè sòp joumou premye janvye. Èske sa m di w lan? E li valab pou yon pakèt lòt pwodwi osi. Pa egzanp, yon pwodwi ki make Joyeux Noël sou li, se yon pwodwi ke w p ap ka vin vann li nan mitan ane a oubyen pandan ete. Men si pa egzanp ou pran pwodwi sa a w al vann li pandan Nwèl, anpil moun ap rekonèt li, sitou li make Joyeux Noël sou li, e y ap pli fasil pou yo achte li. Dezyèm avantaj li genyen se ke pwodwi sa yo, kliyan yo toujou ouvè pou yo achte yo, ou pa bezwen konvenk kliyan anpil pou li achte jan de pwodwi sa yo, paske se nan peryòd lan, se kòmsi pwodwi an alamòd, èske sa m di w lan, e anpil moun ta byen renmen gen yon bagay ki moutre ke li menm osi l ap pwofite de la Noël e ke l ap fete Noël egalman. Èske sa m di w lan? Lòt bagay ki gen osi, se ke w ka fè anpil kòb ansanm avè li, paske w ap wè sa, m pa konn si w konn tande sa, se ke nan peryòd Noël, se youn nan peryòd biznis yo fè plis lajan. E poutèt sa, anpil moun toujou di an janvye, se kalmi paske moun pa gen kòb an janvye, paske yo depanse tout kòb la an desanm. Èske sa m di w lan? Donk, ou ka fè anpil, anpil kòb avèk jan de pwodwi sezon sa yo. Lòt avantaj ke yo gen, se ke pwodwi an, pa egzanp, Nowèl se prèske chak ane, mezanmi. Se di pwodwi an gen dwa revann li ankò nan ane k ap vini yo. Èske sa m di w lan? Se youn nan avantaj ke l gen. Kontrèman avèk pwodwi ki an trending yo, se ke se pa de pwodwi, pa egzanp, hand spinner, ou pa ka vin vann li ankò ane sa. Ou gen dwa toujou vann li, men sa pa vle di ou pral fè anpil kòb avè l. Men pa egzanp, Nowèl sa k ap vin la, ou gen dwa vann yon pwodwi Nowèl, ane pwochèn ou revann yon lòt pwodwi ankò pandan peryòd Nowèl. Èske sa m di w lan? Pi gwo, m te ka di, kontragiman ki gen oubyen dezavantaj ki gen ansanm avè li, men se ke yo pa dire anpil tan. Èske sa m di w lan? Si nou pran Nowèl lan an swa, se vrèman yon peryòd ki dire ant mi novanm, mi novanm, e si m vle ale pi lwen, m gen dwa di antre premye novanm oubyen fen oktòb menm, jiska apeprè mi janvye. E lè m di peryòd Nwèl la, m pran tout peryòd yo, m pa vrèman pran Nwèl an swa, men m pran tout peryòd festival lan, tout peryòd estival lan ki kòmanse de fen oktòb jiska mi janvye, kote ke gen anpil fèt, ou wè sa m di w lan, tout bagay sa yo, ou wè sa m di w lan. Donk, pandan peryòd sa yo, gen anpil moun ki gen Black Friday, gen Cyber Monday, gen yon pakèt bagay ki ka pèmèt ou fasilite maketing ou pou vann pwodui sa yo, men yo pa dire anpil tan. Èske w wè sa m di w lan? Twazyèm tip de pwodui ke w ka vann nan boutik ou an, se de pwodui yo rele pwodui evergreen. Les produits evergreen se de pwodui ke w ka vann tout tan. Tankou pwodui nou te wè nan videyo presedan yo, tankou des produits de cuisine, des produits d'utilité, m te ka di jounalye, tu vois, des produits ke tout moun itilize. Pa egzanp, si w gen yon machin, ou pa pral tann yon sezon pou ka, m te ka di itilize pwodui ke nou te wè nan videyo presedan yo, ki pou repare, pa egzanp, si machin ou an grave, pou repare grave ki sou machin ou, ou pa pral tann de peryòd pou sa. Ou pa pral tann ke yon pwodui alamòd pou sa. Okontrè, w ap fè yon jan trè rapidman pou jwenn yon pwodui pou ki ede w, m te ka di, ranje machin ou pou ke machin ou ka bèl. Donk, se de pwodui ke w ka vann toutan san pwoblèm. Ou ka vann yo pandan lontan paske se de pwodui ki itil, ou wè sa m di w lan, yo pa vrèman gen peryòd paske se de pwodui ke moun itilize toultan. Fè lajan avèk li osi, ou dwa fè anpil kòb avèk li, e sou yon peryòd ki pi long osi. Sètadi, li gen dwa dire jiska de 1 mwa jiska dè zane, sa m di w lan, paske gen de pwodui, pa egzanp, ou prèske itilize toutan lè w pran de pwodui alimantè. Pwodui alimantè yo pa gen peryòd, apa vrèman y a kèlke pwodui, m ka di alimantè ki gen peryòd, men pa egzanp diri, diri pa gen peryòd. Se yon egzanp mwen pran. Men e menm jan pou lèzouti ke nou wè nan videyo presedan yo, al gade pou wè, se de pwodui ki pa gen peryòd, se de pwodui ke w ka itilize toutan. Men youn nan dezavantaj ke jan de pwodui sa yo gen, pwodui evergreen yo, se ke yo gen anpil konkiran. Vi ke se de, m te ka di de aktivite, de biznis ki enstale sou yon long peryòd, jeneralman, yo gen anpil konkiran, wè sa m di w lan. Men, se pa yon rezon pou w pa lanse w, wè sa m di w lan. Se pa yon rezon pou w pa lanse w, paske gen moun chak jou Bondye mete k ap bezwen, k ap fèt nan mond lan, k ap vin tounen majè nan mond lan, k ap demenaje nan mond lan, k ap jwenn travay nan mond lan. Donk, gen anpil moun k ap toujou, anfèt, se an gwo, se tou, la demande est toujours là, ap toujou gon bezwen pou stil de pwodui sa yo. Donk, w ap toujou jwenn kliyan, ou pa bezwen pè, si w ale sou yon domèn konsa, oubyen si w deside itilize jan de pwodui sa yo. Youn nan pwoblematik osi ki gen dwa gen ak jan de pwodui sa, se sa yo rele satirasyon oubyen fatig pwodui a. Sa m sinifye pa la, se ke swa pa egzanp w ap fè piblisite sou yon mache byen presi. Prenons pa egzanp, w ap vann yon pwodui pou, m te ka di pou manman pa egzanp. Pa egzanp, moun nan manman, gen dwa pa manman, moun nan gen dwa manman pandan, kòman m te ka di sa, li manman pandan toutan. Men pwodui w ap vann nan, si li trè espesifik a yon bebe pa egzanp, donk nan yon peryòd de tan, moun sa gen dwa pa bebe ankò, men si pa egzanp ou pa fè atansyon nan maketing ou, moun nan gen dwa toujou ap resevwa, m te ka di, menm kanpay piblisite ki gen rapò avèk yon moun ki gen yon bebe, ebyen moun nan nan moman sa li p ap pran enpòtans li, wè sa m di w lan. Donk moun nan gen dwa santi l, moun nan gen dwa vin fatige avèk pwodui an, avèk pito, m te ka di piblisite ke w ap fè pou pwodui an, e sa ka, wè sa m di w lan, ou gen dwa ap depanse kòb la pou ryen paske moun sa p ap janm achte vi ke moun nan pa nan stad pou l achte pwodui pou bebe ankò, wè sa m di w lan. Donk se youn nan ti, m te ka di kontra-agiman ki genyen, men si w bezwen konsèy nan men m, se pwodui evergreen yo pou w pran paske se yo ou ka bati yon vrè biznis otou de yo. Wè sa m di w lan? Donk vwala, nan lòt videyo k ap vini la, nou pral wè pwodui pou evite vann nan boutik ou an. Se de pwodui a wo risk ki ka ba w anpil pwoblèm, ke se swa sou kont w ap itilize, sou platfòm ke w ap itilize, wè sa m di w lan, oubyen menm avèk kliyan ke ou pral vann pwodui sa yo. Donk an konklizyon mezanmi, mwen di nou gade tip de pwodui yo, an aprè fè chwa youn nan 3 tip de pwodui yo pou w ka mete nan boutik ou. Gen pwodui m dekonseye yo, tankou tout pwodui ki, m te ka di ki trending, wè sa m di w lan, ki alamòd, evite yo, jis pran de pwodui m te ka di nou ki nan stad evergreen pwodui yo, paske se yo ki ka pèmèt ou bati yon vrè aktivite, yon vrè biznis. Donk mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a.